Bonjou, bonswa avèk tout zanmi k ap swiv mwen sou chanèl Team Paradise Haiti a. Jodi a mwen pote yon gwo nouvèl pou nou ke m konnen nouvèl sa p ap fè okenn Ayisyen plezi whatever kote w ap viv la. Youn nan bagay ke prezidan Repiblik Dominikèn nan pran yon dispozisyon, li mande pou tout Ayisyen ki ilegal yo kite tè Sendomeng nan nan yon mwa edmi. Ebyen, anpil tèt Ayisyen cho, gen Ayisyen ki gentan nan mawon. Pou m byen di w, lavi Ayisyen yo pa an pè an Repiblik Dominikèn. Ayisyen yo ap pase yon move moman paske yo pase lòd pou antre anndan kay al pran Ayisyen kèlkeswa kote yo ye, pimpe yo Ayiti. Yo pase lòd avèk tout Dominiken, yo di pou Dominiken pa anfème Ayisyen kay. Kèlkeswa Dominiken yo jwenn k ap anfème Ayisyen kay, yo fè konnen ke w ap peye yon amand de 150 000 peso, e 150 000 peso a, li egal avèk 3000 dola ameriken. Li prèske rive a 3000 dola ameriken w ap peye kòm amand si w anfème Ayisyen kay nan tè Sendomeng. Youn nan aktyalite k ap domine etidyan yo tou nan Sendomeng tou, n ap gade ke nou wè ke la, nou wè polisye yo k ap bay gaz, nou wè ke polisye yo k ap tire wòch avèk etidyan yo, etidyan ayisyen yo. Etidyan sa yo ke lapolis Repiblik Dominikèn ap fè gè avèk etidyan sa yo. Etidyan sa yo, yo oblije vin cancel viza yo, yo bloke etidyan sa yo, e lè yo bloke nan yon peyi, ata si imigrasyon jwenn ou, l ap pran w, l ap voye w tounen nan peyi w. Nou gen teritwa vwazen nou an ki chaje avèk anpil Ameriken ki pral debake sou sòl Ayiti a. Sof ke, kisa m te ka di ansanm avèk inosan ki konnen k ap viv nan zòn ki toujou ap fè gè yo, gade pou nou wè si nou te ka elwanye zòn sa yo, pou lè Leta ameriken debake sou sòl kote ki gen dezòd la, pou ou menm pou pa patisipe. Yo toujou di w, gon pwovèb ki di w ke pami diri, ti wòch goute grès. Ebyen, nou menm k ap viv nan zòn sa yo, nou fè atansyon. Nan lòt videyo ki pral vini an, mwen pral rakonte nou tout istwa de Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn e m pral rakonte nou tou de richès yo posede. Gen Ayisyen ki fè 20 tan, 10 zan nan tè a, ki posede byen yo. Ebyen, tout Ayisyen sa yo poko fin konfime si y ap toujou gen byen sa yo. E gen Ayisyen ki fè tout vi yo nan tè a ki pa janm al vizite Ayiti. Gen Ayisyen ki pa konn anyen k ap pase Ayiti. Gen Ayisyen k ap viv nan tè a la ki pa konn ki wout pou yo fè pou yo antre ni Pòtoprens. Ebyen, Ayisyen yo, ka nou grav. N ap rewè nan lòt videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Se sèl konsa ou ka ede nou avanse. Sou chanèl sa, mwen pral rakonte nou anpil bagay k ap pase nan Sendomeng. Anpil bagay ki kache nan tè a. Ebyen, nimewo sa ke nou pral lage la, se nimewo Team Paradise li ye. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, nimewo sa ou mèt pran l pou plis enfòme nou de zòn pa w la, kijan sa ye, pou bagay la pa rete an sekrè, pou yo pa lapide Ayisyen an sekrè nan peyi a. Nou jis lage nimewo sa, ou menm ki ap viv nan Repiblik Dominikèn, pou fè mesaj pa w pase sou Team Paradise. 8 29 392 76 12, sa se nimewo pou enfòme nou de sa k ap pase nan zòn pa w la, de kijan yo ap trete Ayisyen yo nan zòn pa w la. Paske bagay la vin tèlman di, ata menm timoun ke nèg yo pa respekte. Gade kòman nèg yo rale yon timoun nan men dam nan. Yo rale timoun nan prèt pou dekole ponyèt timoun nan nan men dam nan. E nèg yo kounye a la menm aksè a lopital yo pa ba nou. Yo pa ba nou okenn aksè an Repiblik Dominikèn. Bagay la di pou Ayisyen. Nèg ki te touye Jovenel yo, mesye nou mechan anpil. Nou mechan anpil.